Sa k rive Evelyne nan l te ka rive m tou, paske m se jèn. Li lè li tan pou n di n bouke. Sa k rive Evelyne nan, li te ka rive m tou, paske m se yon jèn parèy li. Nou bouke. Sa k rive Evelyne nan, li te ka rive m tou, paske m s on jèn. Nou bouke avèk bagay sa yo. Sa k rive Evelyne nan, li te ka rive w tou. Li te ka rive nenpòt nan nou nan sosyete a. Ann jis met tèt ansanm pou nou kwape vye zak sa yo, vye zak malonèt sa yo. Mwen se yon chofè moto, mwen gen yon pitit tou. Sa k rive Evelyne nan te ka rive pitit mwen an tou. Sa k rive Evelyne nan, li te ka rive youn nan nou. Se sa fè n ap mande Jistis pou Evelyne. Sa k rive Evelyne nan te ka rive m tou, paske n se jèn. Jistis, li lè pou sa chanje. Li lè li tan pou jistis Evelyne, nou se jèn, sa ka rive nou tou. Mwen se Dany, on jèn tankou Evelyne. Sa k rive l la te ka rive m, li te ka rive w, li te ka rive pwòch mwen, li te ka rive pwòch ou. Ann pa ret silans. M s on manman, sa k rive Evelyne nan te ka rive pitit mwen yo. Sèlman, m ap mande jistis. Mwen m se yon jèn, sa k rive Evelyne nan, li te ka rive m tou, e li te ka rive nenpòt nan nou. Nou santi nou pa kapab ankò. Nou bouke. M se yon jèn, e sa k rive Evelyne Sincère lan te ka rive m tou. Nou pa ka kontinye ap viv nan sitiyasyon sa, nou bouke. Sa k rive a te ka rive yon pwòch mwen, konsa tou l te ka rive m tou paske m s on jèn. Nou bouke avèk tout bagay sa yo, se pou sa m ap mande jistis pou Evelyne. Sa k rive Evelyne nan, li te ka rive m tou, paske nou tout se jèn. Jistis pou Evelyne. Sa k rive Evelyne nan te ka rive m tou, paske m se jèn. Nou bouke. Sa k rive Evelyne nan te ka rive m tou paske m se jèn. Nou bouke. Sa k rive Evelyne nan te ka rive m tou paske m se jèn. Nou bouke. Mwen se Chris, yon jèn tankou tout jèn. Yon jèn menm jan ansanm avè w. Sa k rive Evelyne nan li te ka rive w tou. Li te ka rive m, li te ka rive yon pwòch ou, yon fanmi w, yon zanmi w, nenpòt sa l ye an. An nou met vwa nou ansanm pou nou mande jistis pou Evelyne, pou nou jwenn jistis Evelyne. Ansanm nou kapab. L'union fait la force. Mwen s on jèn. Sa k rive Evelyne nan, li te ka rive m tou. Nou bouke. Sa k rive Evelyne nan, li te ka rive w tou. Li te ka rive nenpòt nan nou nan sosyete a. Ann jis met tèt ansanm pou nou kwape vye zak sa yo, vye zak malonèt sa yo. Sa k rive Evelyne nan te ka rive mwen tou, paske nou tout se jèn, ann mande jistis pou Evelyne. Mwen m s on jèn. Sa k rive Evelyne nan te ka rive w tou. Li lè li tan pou n di n bouke tande. Pa ret chita gade. Yeah, mwen se yon jèn ayisyen tou, sa ki rive Evelyne nan li te ka rive nou tout, li te ka rive chak grenn ayisyen. So, an nou mande jistis pou Evelyne, an nou priye pou Ayiti. Sa k rive Evelyne nan te ka rive m tou. M s on jèn. Li lè li tan pou n di nou bouke. Wi nou bouke. Wi! Se vre, mwen ale wi. Men tanpri, pa di m repoze an pè. Paske pou rèv m t ap goumen yo, youn pa rive reyalize. Sè m! Sè m! Tanpri, di papa m pa kriye, paske n ap toujou tande listwa m nan sosyete a, paske gen lòt k ap viktim toujou. Wi m te kwè! Wi, m te kwè sa t ap chanje, paske m te kwè dirijan n yo t ap goumen pou sa chanje. Men domaj, se mwen ki viktim pou n sa tande. Men tout tan m ap goumen de bra m pandye, poutan m ale de bra m mare. Non, nou pa t ka pale pou n pa t viktim. Poutan m ale de je m bande bouch mwen mare, pou n kapab wè e ka tande pou dirijan n yo ka tande. Ey dirijan, pa di m nou pa tande. Mwen te konprann linyon fè lafòs pou n ka sove. Poutan, linyon pa nou detwi lafòs ti malere yo. Sè m, pran kouraj. Pran kouraj, menm ke m konnen pa gen kouraj. Leve, leve, kanpe, mande pou kiyès, pou ki, pou kisa n ap batay? Sa k rive Evelyne nan, te ka rive m tou. Jistis pou Evelyne. Nou bouke, nou pa kapab ankò. Tanpri otorite ayisyen yo, debande je nou pou n ka wè nou. Sa k rive Evelyne nan te ka rive m tou, paske m s on jèn. Nou bouke. Mwen se yon jèn fi, sa k rive Evelyne nan te ka rive m tou. Leta pran responsablite nou. Sa k rive Evelyne nan te ka rive mwen menm tou, paske mwen menm tou, mwen se yon jèn. Leta pran konsyans. Mwen se yon jèn manman. Mwen se yon grande sœur. Jodi an se Evelyne, demen kapab se mwen, demen kapab se ou menm, oubyen se yon pwòch ou. Ann kanpe pou n mande jistis pou Evelyne. M se yon jèn fi menm jan ak Evelyne, sa k rive Evelyne nan te ka rive m tou. Nou bouke, nou mande jistis, jistis! Sa k rive Evelyne nan te ka rive m tou, te ka rive fanmi m, ti sè m, jistis pou Evelyne, ansanm nou pi fò Ayiti. Mwen s on jèn, sa ki rive Evelyne nan ka rive m tou. Leta, pran sa an chaj, pase vi yon moun pa yon jwèt. Mwen se jèn, sa k rive Evelyne Sincère la li te ka rive w tou, li te ka rive m tou, li te ka rive fanmi m, li te ka rive fanmi w tou. Jistis pou Evelyne Sincère. Sa se Jimmy pa w. Sa t rive Yveline nan te ka rive m tou paske m s on jèn n ap mande jistis. Kondoleyans pou tout moun lakay li. Fò n di nou, pa jan de vye zak sa yo nan peyi a. Sa k rive Evelyne nan li te ka rive nenpòt jèn. So, ann met vwa n ansanm pou n di non sa p ap kontinye nan peyi a. Jistis pou Evelyne. Wi. Li te ka ti sè m. Li te ka grann sè m tou. Sa fè m mal, sa k rive Evelyne nan. Jistis pou Evelyne. Li lè li tan. Li lè li tan pou jistis nan peyi m rekonèt zak malonèt sa yo.